Kèlkeswa pwoblèm ki devan, Letènèl pi gran pase yo, si li te. Nan pale li, li pa vle koute. Ou konprann? Nan pale li, li pa vle koute. Ap mache tout lasent sware. Kounye a men li gen yon maladi ki tonbe sou li. Kounye a m pa konn sa m ap fè avèk pitit la. Ou konprann? M pa konn sa m ap fè avèk pitit la. Tout vwazinaj nèt nan katye a rele wen, yo pote m plent de pitit la. Men kounye a la, m pa konnen ki pe, ki se m ap fè a pitit la. Kounye a men l kouche. Maten pitit la kouche la, kite m gade m wè sa pitit la genyen, kite m leve m gade m wè sa pitit la genyen. Mwen pitit mwen. Ah, pa m la wi. Mezanmi, kòman pase jounen an? Ah, m pa twò byen, m pa twò mal. Mesye, depi maten ou pa manje pyès. Monchè, nèg pa pran, manje pa gou nan bouch mwen. Ou wè, lè m ap pale w, m di konsa pou ke w pati, pase lari a gen danje ladan l. Ou konprann? M konprann. Lari a gen danje ladan li, kounye a m di w pa pati, kounye a se tout moun k ap di w konsa w ap mache nan nwit solèy kouche. Kounye a ou malad, kounye a m pa konnen kisa w genyen. Ou konprann? Pye m pa ka sipòte pye m. Kounye a ou pa ka, men pye w ou pa ka sipòte pye w. Pye a m pa ka sipòte pye a. Mesi, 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 mesi. Se pou mal ou t ap pale, men pou byen ou t ap pale. M pa ka sipòte pye m. Kounye a la, e zanmi w t ap mache yo, kote yo kounye a? Kounye a ou pa wè yonn. M pa wè yonn. Ou konprann kounye a men tèt ou di lè m ap pale avèk ou, kounye a ou pa koute sa moun ap di, ou konprann? Kounye a men ou kouche nan kabann lopital pou kò w. Ou konprann? Lè w kouche nan kabann lopital pou kò w la, kounye a tout responsablite se sou kont mwen. Ou konprann? Tout responsablite se vin al lopital pase m p ap ka gade w konsa, ban m al pran chemiz la pou w ka al lopital la pase m p ap ka gade w konsa. Men pran chemiz la, mete, mete sou ou pase, mete chemiz la. Woy, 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 woy. Mesye, pit la, pa pit la pa bon menm non. Pa pit la pa bon non, mesye. Mesye, oh. Veye kò, veye kò, pase lè yo pale avè w, ou p ap tande. Ou konprann, ou p ap tande. Pase gade, kounye a mwen menm ki nan pwoblèm nan. E pa sa, kounye a tout zanmi, kot zanmi yo? Kounye a pa gen yon grenn zanmi ki la avèk ou. Kounye a se mwen k ap pran tout pwoblèm yo ki gen. Enben, kounye a ban m kenbe men w. Ban m kenbe, ban m kenbe men w. Pase, ann ale. Pase. Pase. Frè e sè, Jezi ap vini. Fò nou aranje koze nou ak Jezi, paske lè Jezi ap vini, pou Jezi ka resevwa nou byen. Ale nan Lik premye, vèsè premye. Kote sa w pa ka fè pou mwen an? Kote sa w pa ka fè pou mwen an? Kote sa w pa ka fè pou mwen an? Kote sa w pa ka fè? Ki pwoblèm sa la? Pwoblèm li kokobe. M ap mache ansanm avèk li, bon, l ap pede bwate, ou konprann? L ap pede bwate, ou konprann sa l ap fè? Men nan ki bagay misye pran bagay sa a? Bon, m pa konnen sa l gen. Chak lè m fè lopital avèk li, m pa jwenn rezilta pou li, ou konprann? Kounye a m vin, m ap mache avèk li, m pa ta pral lopital avèk li. Kounye a pou m konn sa l gen, kounye a m pa konn sa l gen. Bon, wè, men se lage misye, m wè, se lage, lage misye. M mèt lage li pase? Lage misye. Ok. Bon. Frè m fèmen je w, m ap fè yon priyè pou ou. Notre Dieu, notre Roi, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou remèsye w pou gras ou, pou amou w, pou adorasyon ke ou ba nou pandan jounen sa, Senyè Jezi. Men jèn gason sa, nou leve li nan men ou, Senyè Jezi, m pa konnen kisa ke li genyen. Selon maladi ke ou wè l genyen an, si ke ou ka geri li, m konnen se ou menm ki doktè pa ekselans, Senyè Jezi. Men m konnen ke depi ou fè m mete men m la, depoze men m sou li, Senyè Jezi, m konnen men m se yon men beni, Senyè Jezi. Ak le sang de Jésus ke w ap fè l geri, Senyè Jezi. Le sang de Jésus, tonbe! Tonbe o non de Jésus! Tonbe! Tonbe! Non de Jésus, o non de Jésus! Ke tout vye maladi ki soti nan vye bawon, nan vye kote li soti a, Senyè Jezi, m pa byen konnen. Ke l tonbe o non de Jezi. Tonbe o non de Jezi. Jèn gason leve. Leve o non de Jezi. Leve. Amen. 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 Béni soit l'Éternel. Gloire à Dieu. Wè pas. Mèsi Senyè. San koupe koze w. Ou wè, si m konnen si te lòm ki te ansanm avèk li, m ta prale, wè, m ta prale sa, m t ap bo w. Ou konnen lajistis. Non, sèvitè m. Ou konprann? Ou konnen ou pa bezwen fè sa. Se annik pa rann mal pou mal, Senyè Jezi. Senyè Jezi di pa rann mal pou mal. Se ale legliz remèt dosye avèk Letènèl. Remèt dosye a Letènèl pou Bondye fè tout bagay. Enben, kòm e lopital ou ta pral avè l pou ta ale ba l swen, Men kòm mwen m geri l, bon m panse ke ou ka peye m kounya la, ou ka peye m pou. Pas talè pas. Ou si pye a, ou si pye a dwat. Oh, eseye mache pou wè, eseye fè ti mache pou wè. Ou wè w nòmal? Nòmal wi pas. Oh, men koulya la, w ap, kòm e lopital ou ta pral avè l, w ap ban m kòb lopital la ke ou ta pral avè l la, ou ta pral peye lopital la, ban m kòb lopital la. Enben pas, Ou konnen se lopital m ta pral ansanm avèk li. Kounye a, etandone w se yon pastè, kounye a m pa ka al lopital ansanm avèk li. Kounye a m jwenn gerizon nan men w. Kounye a Bondye ap toujou beni w pou w ka beni yon lòt moun, pas. Se pa vre, pas? Non, mwen m grangou, m poko manje depi maten. Sa vle di la fò w ban m kòb la, pou kòb ou ta pral lopital avèk misye a, pou m ka ale, se nan lakay mwen menm. Non, pas. Si tankou pitit la pa t malad, kote w t ap jwenn kòb pou w te manje, pastè? Non, e pa bay sa pou m t ap jwenn kanmenm paske nan lari a, men m t ap brase yon moun kanmenm. Pastè yo pa konn vann levanjil pou kòb pastè. Non men koulya la wap fè met bib la atè map kenbe nèg la nan kòlèt pou vann kòb mwen. Oh kounya enben pastè se pou lajan ou te geri pitit mwen apre pastè. Pou lajan pou lajan. Non pastè sa pa ka fèt konsa. Enben non oh wap banm kòb mwen monchè. Gade pastè non pastè. Wap banm kòb mwen monchè wap banm kòb mwen. Koulya la fò peye m menn fò peye m. Non pas. Fò peye m bagay la pa fèt konsa. Fò peye m fò peye m non. M ka fè kaka e mwen. M lage levanjil la atè fò m touche papa m touche yon gwo nèg. M ap touche yon gwo nèg pa m lage levanjil. Kòmandan kòmandan kòmandan. Ey ey. Ban m esplike w ou pat la ou pat la. Se pè sa mwen ka vin soti deyò ansanm avèk jèn gason sa. Li di m li malad. M te wè l malad se vre. Kou la l te lopital li pral avè l. Mwen menm kou la la kòm e preche m t ap preche levanjil la kou la m met misye ajenou m priye pou li. M geri misye. Ayè m di l kòb li ta pral lopital la fò l ban mwen m al sè nan lakay mwen aprè midi a. Misye di m konsa, o li pa gen kòb m pa dwe ba l, li pa dwe fè m bagay konsa. M pa dwe fè l pou kòb e pastè m ye m pa dwe bagay konsa. E si li pa sipoze ban m kòb la pou m al sè nan lakay mwen aprè midi a? Ke m pa gen kòb e m geri misye. E lopital li ta pral avè l pou l peye. Talè. Se tankou w ap mache preche levanjil. Che tèt mouche w la! W ap mache preche levanjil. Kounye a ou jwenn yon moun ki malad, ou geri l. Èske ou ka vann gerizon pou avèk kòb? Ou pa ka vann gerizon pou kòb. Ou mande touche? Wi, fò m peye. Fò m peye. Men, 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 Si w pa peye, m ap toufe misye. Men benediksyon, ya Bondye ki ba ou l. Non. Fò w peye. Ya Bondye ki ba ou l. Non, fò w peye. Ou merite mouri pas. Pas ou merite mouri. Li pa fasil. Kot misye? Kot misye moute m tchwe l? Kot misye? Shit! Misye ale. Misye ale. Misye ap di, misye ap di misye, i pastè, i sesi, se, i solo bon. Koulye a di Bondye mèsi pitit wa gaya. Di Bondye mèsi. Mèsi, mèsi Bondye. Wi. Mwen papa m pa rete non. Gade misye disparèt. Djab nan lari.